Bonjou, bonswa, fanatik Robens Official TV. M ta swete ou menm ki pral gade videyo sa, m ap mande w prete atansyon e gade videyo a jiska lafen, paske nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Nan videyo a, n ap pale w kòman aktyalite yo t ap domine nan peyi Dayiti e Chili e jiska Etazini Damerik. E kòman pèp la t ap mande jistis prezidan Jovenel Moïse, men kòman yo t ap manifeste, e men ki aktyalite k ap domine peyi Chili, e pou le moman tou, gen anpil aktyalite k ap domine nan peyi Lèzetazini Damerik. Nou fè videyo sa a pou espesyalman tout Ayisyen k ap viv patou lemond antye. E videyo a la, videyo kòman, talè konsa m pral moutre nou kòman pèp la t ap te pran lari, t ap mande jistis prezidan Jovenel Moïse ki te mouri le 7, le 6 antre 7 jiyè, kote yo te asasinen l lakay li. Zanmi m, nou deja konnen mwen nan machin, mwen fèk sot travay, e si nou wè e nou pa si tèlman ban m pase è a paske m santi gen yon ti chalè k ap degaje, m ap pase è a plis pou m kapab pran yon ti van. Brèf, aktyalite k ap domine nan peyi Dayiti se otorite leta yo ki k ap òganize e fineray prezidan Jovenel Moïse, yo date yon dat, yo di se 23 jiyè, e yo ta sipoze fè fineray ansyen prezidan nou, mon excellence Jovenel Moïse. Alò nou pa konnen kòman sa kapab rive paske yo fè konnen y ap tann e pou yo fè yon chita pale avèk e fanmi prezidan an, se kòm se madanm ni ak pitit li. E gen anpil pale anpil, gen anpil dosye ki vle pran lari, gen anpil pale anpil, daprè enfòmasyon m ap gade sou entènèt la, e daprè enfòmasyon ke m ap tande tou, e prezidan Jovenel Moïse mouri, gen anpil moun ki enplike, bon sof nou pa konnen, n ap gade kòman nou toujou mete, nou toujou disponib, n ap veyatif, e kòman sitiyasyon ap dewoule nan peyi Dayiti. An menm tan tou, e m ap envite w al swiv videyo sa a pou wè kòman pèp la t ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, e aprè n ap retounen nan aprè n ap retounen kòman pou nou di w kòman sitiyasyon an t ap domine nan peyi Ayiti, nan peyi Chili avèk Lèzetazini Damerik. Aktyalite k ap domine nan peyi Chili nan le moman le moman m pale avè w la la, kowonaviris la toujou ap vale tèren ke yo fè konnen yo jwenn yon nouvo maladi ki rele Delta ki antre nan peyi a. Sa vle di ke ou menm ki deja Chili, fè anpil de prekosyon, toujou e menm konsign yo, e pran anpil prekosyon, e nou deja konnen fredi a la, li ap taye chèlbè l nan peyi Chili. Ou menm k ap viv Chili, pran anpil pridans paske gen anpil moun ki malad. Nou gen yon konpatriyòt nou ki mouri tou dènyèman la nan peyi Chili. Li malad, e li lage l al lopital, doktè di, l al lopital e vandredi, doktè di li pa wè anyen pou li, li anfòm. Epi samdi, dimanch, lendi, li mouri. Lendi li mouri. Sa vle di ke se sa, daprè enfòmasyon ke m ap tande nan men fanmi l, se sa yo di m. Yo di moun sa mouri pa kowonaviris, epi gon yon pwotokòl chilyen yo mete deyò ki di si yon moun gen kowonaviris, yo pa. Li pa elijib pou yo kite moun vin wè moun sa a nan lopital, epi anplis, yo p ap remèt fanmi moun sa a kò a. E moun sa ke yo di ki mouri nan kowonaviris la, yo remèt fanmi l kò a, Epi, oparavan, yo pa t dakò moun vin wè l, epi finalman, yo rele mari l vin wè l. Epi yo di l, yo konfime ke l mouri nan kowonaviris, epi tandiske yo remèt kò a, epi yo te resevwa vizit pou li. Brèf, alò nou menm, nou pa konnen plis detay sou sa, e nou t ap mande ou menm ki se fanmi ayisyèn nan k ap viv nan peyi Chili, pran anpil de prekosyon, pran anpil pridans, paske bagay yo mangonmen. Aktyalite k ap domine nan peyi Lèzetazini Damerik aktyèlman, e nou deja konnen se demokrat kont repibliken ki toujou ap taye chèlbè l. Sa vle ke gen anpil nwa, gen anpil lwa ansyen, nouvo prezidan an ki se Joe Biden anonse, men ou deja konnen repibliken yo, yo pa admèt pou yo asepte jan de pwojè sa yo ke prezidan Joe Biden ap lanse nan peyi a. Gen yon pwogram ki lanse e ou menm ki fèk rive nan peyi Lèzetazini Damerik, menm lè ou fèk vini ou poko gen okenn papye, ou pa gen sosyal, ou pa gen okenn dokiman. Gen yon 3600 dola prezidan Joe Biden lanse 15 mwa jiyè la ke l siyen l, ke yo asepte dekrè sa a, ke y ap fè kado pou timoun. Ou menm ki poko aplike l, fè tout mwayen posib pou aplike l, paske l ap itil ou. 3600 dola sa a, si ke ou vle, ou mèt pral di kijan w ap vle, ou vle pran kòb sa a. Si w vle pran 300 dola chak mwa, e rès kòb la w ap full li lè w ap pran lè w ap full tax, e ou mèt konnen kòman w pral pran l. Men, make sure pou w kapab pran benefis sa a yo ofri a. Gen yon 9000 dola ki disponib tou pou ou menm ki te gen fanmi w ki te mouri nan kowonaviris nan peyi Lèzetazini Damerik. 9000 dola sa a ki disponib, ou menm ankò ki poko pran l, ke ou te gen yon swadizan yon moun pa w ki mouri nan kowonaviris, ou kapab aplike pou li pou w kapab pran kòb sa a. Paske kòb sa yo deja disponib, degaje w pou w mete cho pou w kapab pran kòb sa a. Ou menm ankò ki te sibi yon koz, swadizan ke yo te revoke w nan zafè travay ou pandan ou t ap viv Lèzetazini Damerik akoz de kowonaviris la, ou pa t ka al travay, yo revoke w, e kòb sa a disponib pou ou. Zanmi m, fè tout mwayen posib pou pran kòb ou paske kòb la deja disponib e se nou menm ki pou pran l. Gen anpil benefis, gen anpil benefis yo ofri. Sa vle di ke gen anpil pwogram ou kapab antre ladan yo pou kapab pran, pou kapab patisipe. E ou kapab, ou menm ki poko fini tou, ou poko ka al lekòl, ou poko jwenn anyen, al lekòl zanmi m, al lekòl, depi ou gen paspò sèlman, al lekòl pou kapab abil nan peyi a, gen de bagay pou kapab konnen yo. Dakò zanmi m, paske se tout sa yo k ap bon pou ou, paske si ou al lekòl ou konn pale lang lan, m panse ke gen anpil bagay y ap ofri ou kapab jwenn yo, ou kapab benefisye yo zanmi m. E nou wè kijan pèp la t ap manifeste, ki t ap mande jistis prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse e Martine Moïse ki deja nan Florida a, k ap pran swen. E malgre ou konprann sa, kòman sitiyasyon an ap dewoule l, k ap ba l pil pwoblèm, lè w gen yon mari avè w konsa ki pa malad, e ou wè kòman li mouri konsa, san okenn maladi, san okenn pwoblèm, ou wè rete konsa, yo asasinen li mouri, ou deja konnen kòman sa ap frape l. Ebyen, n ap priye Bondye anpil pou Bondye pwoteje Moïse e madanm ansyen prezidan an ki se premye dam ki se Moïse Martine, pou l pwoteje l e pou l kapab pran swen pitit li. E sa ap pote l anpil, men n ap priye Bondye pou li, pou l ka toujou rete nan bòn sante, nan bon sans li, pou l pa pèdi sans. Paske ou deja konnen e li kapab panse gen bagay ki kapab rive. Men gen anpil nouvèl k ap pale, FBI te ale Ayiti, gen anpil reprezantan laprès te al Ayiti, selon yo menm ke y ap mennen ankèt sou koze lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Petèt ka gen anpil moun ki enplike nan koz malonèt sa a, men jiska prezan ankèt la ap swiv, n ap tann kòman sitiyasyon an, kòman sitiyasyon yo ap dewoule nan peyi Dayiti. Konsa tou, nou menm nou la pou nou pote bon jan nouvèl pou ou, bon jan enfòmasyon pou ou. Nou la pou nou di w kòman aktyalite a ap dewoule. An mezanmi, se tout enfòmasyon sa m te pote pou ou. Pa bliye ou sou chanèl Robens Official TV, chanèl enfòmasyon an, chanèl detay la. N ap rankontre pou yon lòt pwochèn videyo kote n ap vin esplike w kòman sitiyasyon an te dewoule e rès detay yo, paske yo fè konnen ke apati de 23 jiyè e fineray Jovenel Moïse ta sipoze fèt, fineray Jovenel Moïse ta sipoze fèt 23 jiyè 2021 an la. M wè l trè, m wè l bonè anpil pou yo gentan lanse fineray ansyen prezidan an. Men sof nou la n ap swiv e n ap swiv kòman sitiyasyon an ye, kòman bagay yo ap dewoule. Men yo prevwa fè fineray, yo prevwa chante antèman sa a o Kap Ayisyen. Ok, n ap swiv, n ap pote bon jan enfòmasyon pou ou. E rete branche, chanèl la se Robens Official TV. N ap rankontre yon pwochèn videyo. Tchaw!